Bonjou, bonjou, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen la, mwen vin pale avè nou jodi a ankò. Pa dekouraje avè m, pase fò m pale nan zòrèy nou tout. Mezanmi, antouka, se de jou an jou n ap konnen ki kote nou ye avèk Ayisyen parèy nou. Kòman lè nou kanpe kote yon Ayisyen parèy nou, kòman pou nou fonksyone. Gon pakèt moun ki di Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo. Lè w byen gade, se laverite wi. Paske w sonje lontan, lontan, lè w vin eklere, ou vin wè granmoun yo ki te konn ap fè sa, ou di granmoun yo kòman yo te fè ap fè l. Paske granmoun yo pa t jamè kite moun konn tout vi prive yo. Ou monte wè se yon mani granmoun nan te genyen. E poutan, si nou byen pran leson granmoun te konn ban nou lontan, se laverite wi. Mwayen fè sekrè nan yon seri de vi prive nou. Paske gen de lè moun ki kote w la vrèman, se tande l ap tande kisa w vle reyisi nan lavi w, li menm pou l gentan pase devan. Li gen bagay li ka fè, gon jan tou, li ka fè tout posiblite l, sa w ap di a pou l pa nan san w, pou l retire l, li gon fason l ka fè l. Gen anpil moun konsa. Konsa tou, gon bon zanmi w genyen tou. Ou pale l de ide w. Se ede l ede w ale wi, l ede w pouse. Li di w monchè w konnen se yon bòn ide. E sa k fè anpil fwa, si w ale pou w wè sa, zanmi sa se yon ti zanmi w grandi ansanm avè l lontan. Sèl bagay, lè w fin ale, ou reyisi ladan l, pa kite l dèyè. Kenbe men l, an nou ale ansanm. An nou fè l ansanm. Se konsa pou pale avèk yon jan de zanmi, ou gentan santi pa gen okenn san rayisab nan li menm. Men li egziste. E lè m di nou Ayisyen an, se Ayisyen m konnen. Men li gen dwa toupatou nan lòm nan. Sa ap fèt tou li nan lòm nan. Paske lòm nan, li gen dwa pa ta vle w pwogrese pou w kite l dèyè. Non o, sa l ye. Anpil Ayisyen se konsa yo ye wi. Yo prefere ale, yo menm, y a lonje ba ou. Sa vle di yo prefere ba ou ke yo moutre w kòman pou peche pwason an. Ba ou yon grenn pwason w ap manje l yon sèl jou, ou pral chache yon kote w kouche, epi chak lè w wè l ap vini, w ap kouri al bare wout la pou l tounen ba w yon grenn pwason ankò. Se konsa l ta renmen kenbe w nèt wi. Anpil ladan yo se konsa yo ta renmen w ye wi. E menm jan ou la, gen moun k ap mennen lit pou ede Ayiti sòti nan sa l ye a. Enben moun sa depi w gen ide a, depi w al bay li, ou ka mouri wi. Paske gen moun ki di w non, li menm se konsa l bon pou yo. A ou panse y ap kite pou w ap fonksyone nan yon sans la, pou w wè si w a retire peyi a nan soufrans li a, nan kalamite li ye a, èske w panse sa ka fèt? Non, l ap detwi w. L ap detwi w, mouri a pa konsa non. E sa k fè gen anpil moun ki pa konprann politik. Mwen menm m pa nan politik, m pa konn anyen de politik. Èske m ta al nan politik, m ta al ap, bagay sa e pa yon bagay ou foure tèt ou ladan konsa non. Ou sipoze pale de peyi w. Ou sipoze apiye yon moun k ap pale de sa k ap fèt mal nan peyi a, men se pa nan politik. Enben se menm jan an, politik la. Gen de moun ki mouri la a, se pa moun ou panse k touye l la non. Se yon moun wi ki te gentan nan zòn nan, ki gentan wè, a, jan misye prale a la, l pral kite m wi. Men yo di l tranpe dwèt li nan tèl bagay, fò m tou fini avè l. L ale l fè touye l. Se dekwa ou menm w ap tou lage chay la sou moun ki te pale a. E sa k fè m di lè nou gen sekrè nou, nou pa devwale l. Kenbe afè nou nan kè nou. Nou rayi moun nan, poukisa nou rayi l? Poutèt sa l ap posede? Non! Li gen dwa ba w ide a ou menm ou tou pran l tou wi, ou fè pa w tou. Men w pa detwi pa l la, ou kite l ale avè l. Paske l gen pitit, li gen fanmi, ou gen pitit, ou gen fanmi. Nou tout bezwen viv. Se konsa mwen menm Ayisyen, m wè pou nou tout Ayisyen ta ye. Se youn nan bagay ki mennen peyi a kote nou wè l ye la wi timoun. Hey! Si w swiv pou w wè, nou menm ki la a, Amerika sitou, se la a nou plis m konnen mwen menm. San konte m pa pral pale de lòt kote yo, m konn tout kote Ayisyen plante, m di w ou gentan wè kiyès ki Ayisyen an. Ou pa konn wè ou gen travay la bò kote w, ou santi moun sa li menm l ap mache sou de jenou l, li pa ka jwenn travay, pye l fin dechire konbyen sandal, ap mache fil aplikasyon, sitou travay isit, yo ti jan pè sitou nou menm Ayisyen. Kijan yo fè l? Se moun mennen moun. Moun mennen moun nan. Enben moun ki bò kote w la, monchè, fò l pwòch ou anpil wi. Jou w wè se yon moun ki di w men ki kote pou al ranpli yon aplikasyon bò kote m nan, y ap pran moun, vin ladan l. M gen enpresyon, si w te konprann, moun sa a, ou t ap rele l Bondye pa w la. Ou t ap ba l non, ou rele l Bondye pa w la. Ou t ap rele l pi bon fanmi w nan. Ou t ap rele l pi bon zanmi w nan, pi bon sè w la, pi bon frè w la ki mete w nan yon travay kote l. Paske sa k fè sa? Li konn fin ba w travay la, epi ou fè l pèdi travay la. Èske nou pa konprann sa, nou menm Ayisyen parèy mwen yo? Nou pa viktim de sa? Gen anpil moun k ap tande m la, nou viktim de sa. Paske moun sa k vin nan travay la, li vini pou l bat ou, li vini pou l touye w, li vini l ap pot tripotay ale, li gentan moutre ou menm w ap fè plis kòb pase l, l ap chache konn enfòmasyon w. E san konte nou menm ki rive sou tab la, n ap manje ansanm, n ap manje ansanm, epi tout sa nou te pase lakay nou, nou chita sou tab la n ap rakonte l. Tout fason yo sèvi avè nou nan travay la. Bòs la apresye nou, paske bòs isi pa janm konn renmen moun. Men, kanmenm, gon bagay mwen pral moutre nou de Miskaden. Mèt pou bò machin nan tou? Alèz, alèz. Madam, mesye, sa se yon machin ki blende a nivo 6 ki nan dwàn Miragwàn nan, ki komisè Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, k ap dirije jiridiksyon Miragwàn nan, e vini arete l. Alò, se pa nivo 6, men se a nivo 10, daprè komisè a. Sou ane 2020 li ye. An machin sa a, li blende a nivo 10. Nivo 10. Nan ki ane? E li se ane 2020. Èske nou jwenn pwopriyetè machin sa a? E mèt li rele Bayard Alain Greg. E nou pa konn pwopriyetè la, nou pa konn ki bò l abite, men sof ke e pakè a chwazi konfiske machin sa a an atandan ke mèt li vin chache l. Machin sa a pa di nan ki zòn li prale? Nou pa konnen nan ki zòn. Selon enfòmasyon ke nou genyen, yo di li prale Pòtoprens. Sa yo di nou, yo di nou se Pòtoprens machin sa a prale. Donk nou poko kapab konfime l. Chevrolet li ye, Chevrolet ane 2020. Èske ou jwenn moun ki t ap dedwane machin sa a? E nou jwenn botke ki te sou li a, men sof ke ou konnen li menm se yon djòb ke l ap fè. E nenpòt nèg ka arete nenpòt ki kote, yo ba yon moun aksè pou dedwane machin ou pou ou. Men sof ke kounye a la, fòk vrè pwopriyetè li a, ki se Bayard Alain Greg, vin chache machin sa a. Men èske li apatyen avèk yon enstitisyon kèlkonk? Bon, m pa konnen. M pa konnen, sa revyen a. E ki moun ki bay machin sa a, ou pa gen enfòmasyon sa a? E non moun nan nou genyen l. Non moun nan nou genyen l, men li rete nan pou diskresyon pakè a. E nan ki zòn nan Etazini machin sa a sòti? E sof ke machin sa a anbake du kote de Florida. Florida pou vè Miragwàn. Nan ki bato l vini? E li vini nan bato Charles, je crois. Kidonk ou pale de blendaj e aletranje, blendaj sa fèt? Blendaj sa fèt aletranje. Ou kapab gade l, ou kapab wè l. Si w gade byen, w ap wè l gen yon seri de plak ladan l, yon seri de plak tèt chaje ki kapab reziste a kèlkeswa tip de katouch la. Men ou pa okouran de ki nivo blendaj la ye? E selon sa m aprann, yo di m se blendaj nivo 10, dènye blendaj la. Ok. Men èske blendaj sa li entèdi a nenpòt kèl sitwayen an Ayiti? Bon, m pa di li entèdi, men pou sa k fè, bon, yon nèg ka toujou gon machin ou blende l, men m panse fòk Leta ayisyen ba w otorizasyon pou dedwane l. M panse fòk Leta ayisyen ba w otorizasyon pou woule l. M pa panse yon nèg kapab rete Etazini, ou voye machin ou la, epi ou blende machin ou, bon, pa gen anyen k di, se pa machin nèg gang yo, pa gen anyen k di, ok? Donk, ou pa konn vrè pwopriyetè machin nan. Blendaj sa se nivo 10, dènye nivo. Dènye nivo a. Ou kapab gade, si w gade byen, w ap wè tout plak ke li gen anndan l. Men aprè ankèt ke pakè a ta fè, se kisa ke w pral fè kont machin sa a oubyen kont pwopriyetè a? Machin sa a, l ap rete nan dwàn nan jiskaske APN Pòtoprens bay aksè pou l dedwane. E menm kan Pòtoprens bay aksè pou l dedwane, pakè a ap toujou poze sele sou li pou li konnen machin sa a, ki bò l prale, pou kiyès li ye, ki travay li pral fè nan peyi a, ki misyon li pral fè nan peyi a. Paske demen maten, machin sa a ka kontribiye nan lanmò nenpòt otorite, li ka kontribiye nan kidnapin, li ka kontribiye nan nenpòt. Nou pa di sa non, nou pa ka oze di sa. Sa ka rive se yon komèsan, se yon antreprenè ki genyen l pou l pwoteje tèt li. Sa ka rive se yon òm dafè ki genyen l. Sof ke nou pa gen pwoblèm avèk nèg pou woule machin blende. Men mwayen an fòk Leta ayisyen ba w aksè pou l moute bato, fòk Leta ayisyen ba w aksè pou l dedwane la. Ki tip de moun ki ka gen yon machin nan nivo blendaj sa? Bon, nenpòt moun kapab genyen l, lajan w ki prete w. Men sof ke kounye a la, se a ki fen ke w genyen l. Si w genyen l nan vi pou pwoteje tèt ou, li pa yon pwoblèm. Men si w genyen l se pou fè kidnapin, si w genyen l se pou, ou konprann, se pou finanse nèg gang yo, se yon lòt kesyon li ye. Mèsi bokou, CG. Mèsi. Vwala, madam, mesye, sa se machin nan. Sa se machin nan. Tout moun k ap swiv, tande koze yo, selon komisè Jean Ernest Muscadin, ki se komisè gouvèneman jiridiksyon Miragwàn nan. Ebyen, sa se machin sa ki blende a nivo 10, ki se dènye nivo blendaj la. K ap gade, sa se anndan machin nan. Sa se anndan machin nan. Gade, sa se anndan machin nan, sa. Gade. Men nivo machin nan. Machin sa yo poze sele sou li nan moman n ap pale la. Li blende a nivo 10 ki se dènye nivo blendaj la. Men ni, sa se youn nan pòt devan machin nan. Ou sou Tande Koze, w ap swiv egzakteman tout sa k ap pase nan moman n ap pale la. Nou pral gade, nou pral ale pa dèyè a kounye a pou nou. Sa se nivo. Baya Alain Greg. Alain Baya. Baya Alain Greg. Ok. Donk, sa ka rive se yon komèsan, sa ka rive se yon òm dafè, sa ka rive se yon antreprenè ki byen. Donk, pou sa, nou dakò pou sa a 100 pou 100. Men pou le moman, machin sa sou kont pakè depi. Wi, sou kont pakè. Li pa ka depase. Se pou montre nou jan Ayisyen rayi Ayisyen. Sa vle di pou jan Muscadin ap travay la a, pou l jwenn opòtinite, m ap salye Theriel Thelus anpil, se ou sèl nan mond la m kapab di sa k te ka vin a desizyon sa pou retire komisè a nan sa l ye a. E m ap di w mèsi anpil. Se yon komisè m renmen anpil. Komisè Muscadin, I love you chéri. Pèp la renmen w, pèp Miragwàn nan, pèp nan sid la, yo renmen w. Yo renmen w anpil, kenbe la! Si w ta wè w fin resi gen machin sa a, malgre sa, pa fè lèzòm konfyans avèk li, sa e se Bondye ki voye Theriel Thelus wè w. On moun k ap tande Theriel Thelus chak sizè diswa, sa se nan yon klas ou ye, se nan yon lekòl ou ye, se aprann w ap aprann. Pa gade l pou pran sa pou plezi non, abòne avè l, on grenn abòne a se sèl li w ap fè l kado, se pou fè l pou li. Mèsi bokou Theriel Thelus dèske w wè Muscadin nan gwo liv la, se ou sèl, leta ayisyen pa wè travay l ap fè a non. Mwen salye w anpil Muscadin, donk m konnen machin sa w wè a, ou gentan konnen pa t pou ou l te ye, ou p ap moute machin nan, paske si w al pran l, ou pral kreye plis èlmi. Reziye w avèk sa Theriel Thelus ap travay nan vil, ap mande patisipasyon tout moun ki pou l voye ba ou a. Sa se travay Bondye. Pwoteje tèt ou tout jan ke w kapab a tout moun ki bò kote w yo. M ap di moun ki bò kote w yo, mèsi bokou. Bondye sèl ka remèt nou sa nou fè nou menm avèk Muscadin. Mwen salye tout moun k ap ansanm avèk ou, k ap travay ansanm avè w. Mèsi bokou. Babay fanmi m yo. A la pwochèn. Konn kòman n ap sèvi avèk Ayisyen parèy nou. Renmen Ayisyen, men nou gen limit. Mèsi bokou. Babay. A la pwochèn.